M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a m vin avèk yon lòt ti videyo pou nou. Nan videyo jodi a, m pral montre nou kòman mwen prepare obèjin fasi. Ok? Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. Yon gran mèsi trè espesyal pou nou mes amours. Mwen renmen nou anpil. M prepare berejèn mwen an. Ok, la mwen genyen yon berejèn, mwen genyen fwomaj, ok, ki se mozzarella. Mwen genyen sèl, mwen genyen pwav, ok. La mwen genyen lwil, mwen genyen lay an poud avèk zonyon. Epi la mwen genyen pèsi seche. Ok, epi mwen pral itilize ti pirèks sa. Ok, mwen an deja lave. Ok, m ap sèlman ale kontou berejèn nan. Si w vle tou, ou kapab jis koupe l. Ok, men mwen menm mwen renmen fè l konsa. Ok, lè m fini, m ap koupe l, m ap fè l fè 2. Ok, epi la mwen gen vyann mwen an k ap kwit. Ok, mes chéries, vyann mwen an sou dife, m t ap bliye montre nou li. Ok, prepare l avèk nenpòt vyann. Kounya la, mwen fin koupe berejèn nan, m ap trase anndan l, paske m pral etire enpe nan berejèn nan. Tande yon ti bwi, se paske mwen mete fou m nan rechofe. Ok, fou ke mwen pral kwit berejèn nan, avan mwen mete vyann nan, mwen mete l rechofe. Ok, mwen mete l rechofe avèk 180 degre. Ok, m ap kite berejèn nan fè 15 minit ap kwit ladan l. Ok. Kounye a m ap fè menm bagay la pou lòt sa a. Trase anndan yo, m ap mete yo chita nan pirèks la. Kisa m ap fè? M ap mete lwil sou yo. Ok, ou kapab mete nenpòt lwil. Ok. Mwen mete lwil. Kounye a m ap mete zonyon seche avèk lay. Sa yo se pou ba berejèn nan ti gou. Si w pa vle, ou kapab pa mete yo. Ok, kounye a m ap mete ti pèsi seche. Sèl. Ok, pa bliye menm si vyann nan pral anndan l, vyann nan ap gen sèl, men fòk kò berejèn nan gen sèl. Ti pwav. Pa twò anpil, men mwen mete ti kal kanmenm. Ok, la mwen fin mete tout sa m gen pou m mete nan berejèn nan. Mwen pral mete l nan fou. Ok, lè berejèn nan fin kwit, m ap montre nou li. Berejèn mwen an fin kwit, ok, jan n ap gade l la, nou kapab wè jan l soti vrèman bèl. Ok, kounya la, jan m te di nou an, m ap etire enpe nan berejèn nan pa anndan. Ok, mwen p ap etire tout pou m kite po a, men m ap etire enpe, ok, pou m ka fè espas pou m ka mete vyann, pou m ka mete kantite vyann mwen vle a. Ok, si w pa vle tou, ou kapab kite l konsa. Men mwen renmen lè m fè l konsa. Ok, se konsa ke mwen pral fè. Lè m fin etire yo, n ap wè. Enpe berejèn, men kòman espas lan ye. Ok, men sa mwen retire anndan berejèn nan, mwen pa jete l. Ok, mwen mete l ansanm avèk vyann nan. Ok, jan n ap gade l la, mwen melanje yo ansanm. Ke mwen menm, mwen renmen lè m kite yon ti asid nan vyann nan, ok, pou ba berejèn nan plis gou. Ok, mes chéries, kounya la, mwen fin melanje berejèn ke mwen te retire a avèk vyann nan, m ap mete fas mwen an nan berejèn nan. Ok, mes amours, men kòman berejèn mwen an ye. Ok, men kòman fas lan ye sou li. Ok, li parèt vrèman bèl jan n ap gade l lan. M ap ajoute fwomaj mwen an sou berejèn nan. Si toutfwa berejèn ou an pa byen kwit, ou kapab fin mete vyann nan, ou remete berejèn nan nan fou a ankò. Lè ou remake l kwit, w ap ajoute fwomaj lan. Ok, pa bliye tou, sa pral depan de fou la, li kapab fè plis tan, konsa tou li kapab fè mwens tan ke pa m nan. Ok, mes chéries, mes amours, la jan n ap gade a, mwen fin mete fwomaj lan sou berejèn yo, ok. Kounya la mwen pral mete l fè 15 minit ankò pou l kapab prè. Mwen mete l nan fou a ankò, mwen toujou kite l sou 180 degre, epi m ap kite l fè 15 minit ankò. A toutalè. Mes amours, nou kapab remake la, berejèn mwen an di m li kwit, ok, nou wè jan l parèt vrèman bèl. Anba l tou, nou kapab wè jan gen ti dlo ki pase anba l. Mes amours, men rezilta berejèn mwen an, ok, nou kapab wè jan li soti vrèman bèl, li santi bon, m poko goute l, men m konnen li gou tou paske vyann nan gou, li pa ka pa gou, li byen kwit tou. Ok mes amours, se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Si n te renmen l, pa bliye bay yon like, kòmante di sa nou panse, pataje silvouplè mes amours. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.